Bonjour, bonsoir. Meditasyon espirityèl 4 jiyè 2019. Lekti nou se nan Lik chapit 9 vèsè 50. Jezi reponn li, Kite l non. Moun ki pa kont ou, se moun pa ou li ye. Tit meditasyon an, Imilite se esansyèl pou misyon nou. Pasaj sa a nan Levanjil selon Sen Lik lan rakonte nou anpil istwa ki kapab sanble pafwa dekonekte. Jezi apèn desann sot sou montay de transfigirasyon an e li rakonte ak yon nonm ki mande l gerizon pou pitit li. Jezi geri pitit la e apre li avèti disip li yo kòman yo pral lage l anba men lèzòm. Answit, disip yo kòmanse ap diskite de kiyès ki pral pi enpòtan nan mitan yo. Jezi pwofite ba yo paradòks sa a pou l ba yo egzanp de yon timoun, kote ke li di, moun ki pi piti nan mitan nou an, se li menm wi ki pi gran. Lè mond lan ta sanble dekonekte e li pa gen lòd ladan, nou kapab fè byen lè nou raple nou ke Jezi rele nou pou nou renmen e sèvir. Li rele nou pou nou bliye anbisyon ki ap tann nou e pou n kapab enfoke atansyon nou nan bay byenveni dans le nom de Jésus ak tout moun ki antoure nou. Humilité du service se yon karakteristik esansyèl de la mission et du chemin chak moun ki batize, pou chak moun ke Bondye rele. Ke Senyè a akòde nou l'ouverture de nos cœurs et la volonté de diriger nos pas vers l'horizon ke li menm menm li pwopoze nou an. Amèn e amèn.